Motherfucker. Sa gen la? Poze plat, wi. M pa fwa nou menm. Ah, ou konn m bezwen antre. M vin pale, m pa vin konn ba. Lè man di, sa gen menm? E pa nou best man. Ah, monchè, ou fè kou yo pa ban m baz menm. M pa ba w baz, w ap byen pase a madanm ou. Ah, wi, se. M ap byen pase vre. Ah, yo men, bon kontwòl medam yo menm. Sa k regle, so, kòman w ap bouje a madanm ou la? Monchè, men m ap bouje a madanm mwen trè byen, men. Se pa fè pwoblèm, men, so, m ap bay baz la toujou. Ok. Tankou w poko jwenn okenn ka. Monchè, m jwenn ka, papa. Sof ke menm, m di non sa menm, pa ba l pwoblèm. Yon sèl ankò menm. Ka ba l yon sèl pwoblèm la menm. Pa ti pwoblèm non menm. Monchè, men, menm bagay sa ki menm la. Oh, enben se yon konplo? Aprè m al ka madanm mwen pou mwen, bro. M kwaze avèk yon demwazèl, m pa konn kisa l ye pou li an. Men, manman l tou, manman l pa t la, men l fè m konnen ke yon pakèt bagay, men l ap pèdi di m, men m pa konn kisa pou m fè nan ka sa. Men èske w prè pou prezante w kay paran m? Mwen renmen madanm mwen anpil, man. Mwen renmen l, baz. W ap fè sakrifis anpil? M prè a tou, baz. Ebyen, m pa gen chwa non. Sa w panse? Monchè, mwen, sa va. Kèk ti gengenn dèyè w a, papa. Fò n tcheke yo toujou, men. La nan lòt fanm, atansyon, madanm, pa pwoblèm. Enben, ok, frè m, pa gen cho non, men. Enben, n ap kwaze. Mwen menm tou. Yo, n ap fò n vire ansanm, wi, men. Ben, sa w panse? M ap tou tann ou, men, but al met rad sou ou, fin prepare w, men, epi pou n pran lari, men. Pa gen cho non, men. Yeah, man. Ok, frè m. One love. One love, wi la. M ap tann ou la, wi. Red, red. Yo, tann mwen la, m ap vini, baz. Papi? Wi, dakò. M gon bagay pou m di w wi. Dakò, ma fille. Nou an reta, lè nou vini n a pale. Dakò, papi. Dafka? Wi, papi. Neisha? Wi, papi. Lè a rive, fò n ale. N ap vini. Antouka, sè m, lè nou rive lekòl la, n ap fin pale. Dakò, sista. Byen dakò, sè. Neisha, ki valiz ou? Valiz mwen nan men Moira wi papi. Sèlman atansyon lè m rive lekòl la pou m valiz lan. Wi, m ap fè sa papa. Alo. Bonjou, silvouplè m ka pale ansanm avèk Kelly? Kelly? Di se bò Chachou k ap mande pou li. Yeah. Bèl madam, sa k gen la? Ah, e pa w ban m vag nèt. M ap pede rele w m pa ka jwenn ou. Ah, ou konnen tout bagay anfòm, ann poze. Vrèman, depi dènyèman n te fin kwaze a, m pa t janm gen kontwòl ou ankò. E tande non, si w pa okipe lakay ou a, rive kote m non. Ay nou gen anpil bagay pou nou pale. Yeah. Bon, pa enkyete w, e pa anyen, ou konnen ou konnen bòs Chachou, monchè. Tande, w ap desann. Wè lè w rive bò antèn nan, lè w rive bò antèn nan, ou mèt kanpe epi w ap wè yon koridò antre ladan l. W ap wè yon baryè wouj. Egzat. Depi w nik frape la, m ap ouvè pou ou. Pa gen danje. Ok. Bye. M pa konn kote l pran la. Chachou? Oh! Lemon G? Sa k gen menm papa? Sa k gen la Chou? Solo wi menn. Poze plat la. Ki bon vant bò isi la menn? Monchè menn, ka yon demwazèl m sot la papa. Demwazèl sa, demwazèl pou. Mennaj mwen menn. Mennaj ou? Bonjour. Bonjour monsieur. Ok, vous allez bien? Oui. Ok. Nou gen yon sijè ki ase enteresan jodi an nou vle pale. Paske nou wè de nos jours e nan anpil moun pa ka gen yon relasyon dirab. Jodi an nou pral pale de kòman nou ka jere yon fwaye. Ok. Ou ta fon sispann bon pou tou dènye mwen la m tande w ap pale ki bay kounya w gentan nan fanm kounya kote w kwaze a fanm sa maestro? Monchè men, nan yon bò m kwaze a manzè. Men, men, kounya w kwaze nan ba ansanm avè l, ou pran l pou yon moun seryez, ou damou, tout bagay. Nòmalman fòk ou damou mennaj ou, bon si w renmen ansanm avèk moun nan menm. Baz, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, m ap viv yon vi la, yon vi fòkè baz. M pa pran fanm yo pou anyen. Ba yo mato sèlman. Ou konn kiyès ki bòs Chachou a patizan. Bon, wè gen youn la m fèk sot rele l la. M gen randevou 8000 dola ansanm avè l. M gon mèd, kote m jwenn avè l, m ap travay. Patizan, ou wè moun seryèz lan, ou pa kwaze avè l lòt kote. Legliz oubyen lè lekòl konsa. Bon, nou bagay sosyal tout, yon konsè, yon seminè, kèk ou poko al kwaze moun nan nan bar. Sa pou di w se pa tcheke l vin tcheke. Monchè, met granmoun sou w tande papa, w an al damou fanm nan ba, bagay kounya la ou fou. Monchè men m pa fin tolere sou jan w ap pale a non. E pa de kesyon w pa fin tolere baz, ou wè fanm ki seryèz la, ou pa kwaze avè l lòt kote, legliz. E s'il le faut lekòl tou, wè lekòl la pa bon tou men baz, m pa konseye w menm. Monchè, ou konn moun legliz yo pa serye tou menm? Moun legliz yo pa serye ou pa men ba, ah, ok, dje ba ou tande frè moun nan. Kiyès nan nou ki kapab enonse kèlke eleman ki ka pèmèt nou jere yon fwaye? Dakò? Avan tou, bonjou klas. Bonjou. Non pa m se Raphaëla. Sa misye gen l ap gen konsa? Ou damou baz, ou damou. Yo, jere damou tande frè, jere damou. Yo, on sèl bagay baz. Nan bay mato konsa tou menn. W ap kontra zo grann ou tande. Kiyès, mwen menm? Wi, w ap kontra zo grann. Ou manti baz. Ou manti. Enben ok, jere damou, jere damou. Ah, ok. M ale. Selon mwen menm, pou yon moun jere yon relasyon, li relasyon sa sipoze baze sou fidelite. Fidelite, selon Raphaëla. Akseptab. Bravo. Afeksyon. Afeksyon. Bravo. Senserite. Dyalòg. Ok. Selon Raphaëla, fidelite, afeksyon, senserite, dyalòg. Men Raphaëla, c'est quoi la fidélité? Selon mwen menm, fidelite an se lòske ou toujou rete fidèl avèk mari w oubyen madanm ou e nan nenpòt ka, nan nenpòt kondisyon ou pap twonpe. Dakò. Bravo. E afeksyon? Afeksyon an se lòske ou toujou la pou li, ou toujou la pou pran swen mari w, pou ou ede l epi pou pran ka l, pou chouchoute l nenpòt kote nou ta ye e sitou anndan kay la. E la senserite? Senserite an se lòske ou toujou sensè avèk madanm ou oubyen mari w, nan nenpòt kondisyon ou pap janm ba l manti, e ke pawòl ou yo toujou verite. Ok, dakò. Felisitasyon. Chita. Mèsi. E èske nou pa ka chwazi jenòm sa a pou ta di nou c'est quoi le dialogue? Bonjou klas. Bonjou. Daprè mwen menm, nan yon relasyon, dyalòg se youn nan eleman ki ka pèmèt yon relasyon byen mache. E lè w fè yon bagay ki pa bon tou, si madanm ou toujou prè pou tande sa w pral di la, m panse sa se youn nan bagay ki ka ede yon relasyon toujou mache. Dakò, mèsi, felisitasyon. Mèsi chè. Ok, c'est tout pour aujourd'hui. Dakò. Neisha, m te tande pale w di wi. Ebyen pa gen pwoblèm monchè. N ap pale deyò a. Ebyen dakò. Bon Neisha, e pa m pa janm tande w. Bon m pa janm wè Neisha, w ap byen pase a mennaj ou? Kote sa? A relasyon an ti jan konplike nan menm la. Oh, sa k pase menm? A m gon gran sè m, gran sè m nan ap ban m pwoblèm. Sa w di m la? Poukisa l ap ba w pwoblèm menm? Li pa renmen nèg la pou mwen. Oh, men ou pa pran nèg la pou li. Ou deja wè e pou li m pran l. Oh, sa rèd. Li pa renmen nèg la menm menm. Se pa pou li ou te pran l cheri. Bon antouka mwen menm tou pa m nan pa fin twò bon non. Menm jan tou m gen yon sè m la, se tèt chaje. Bon w konnen, deja e sè m li ye. M tande lè l pale avè m, men m p ap kite nèg mwen pou li. A ben ni mwen tou, m p ap kite nèg la pou li non. Bon fò n ta fè plis pale. Se pa t lekòl la la m pa t ap menm wè w. Fò m vin lakay ou wi Neisha, paske m gen plis pawòl pou nou pale. Ebyen dakò cheri pa gen pwoblèm, m ap vini. Ebyen ok, an ale. Alo? Bonswa, Ah, m bezwen w wi kòkòt. Fò ta vin kote m lakay lan kounya la. Wi, m gen zen pou ou. Ah, ebyen ok, m ap tann ou. Lè w vini, w ap jwenn mwen dèyè do kay lan, ok? Ok, m ap tann ou. Ya, m t ap pran ti van. Ebyen ok, kòkòt. Ya. Sè m cheri, maten an m wè w kanpe papa m, ou di papa m ou gen bezwen m. Sa w gen pou di a papa m? Ah Neisha cheri, m pa t ap di papi m anyen. Paske avan yè m kontan avè w pou plas la avè yon jenòm. Ou pa ka fè bagay konsa, mwen menm ki gran sè w m poko nan renmen. Ou menm e timoun ou ye, kisa w konn nan renmen? Ah sè m e pa gran sè m ou ye. Men fòk ou tann, fòk ou ka tann mwen, m ap vin eksplike nou sa. Tann mwen. Si w gon bagay fòk ou ka rele m pou esplike m sa, poukisa w rete w ap fè yon bagay pou kont ou, poukisa w pa ka di m sa? Men poukisa nou pa ka tann? Nou pa konnen m ap mete nou okouran? Poukisa w pa ka tann? Ou pa konnen depi w di papi m sa, papi m p ap peye lekòl pou mwen ankò? Enben oke, pa gen pwoblèm, m p ap di papi m sa. Ebyen dakò sè m, m ta swete sa. Enben oke, dakò cheri. Ebyen dakò cheri. Oke. Kelly cheri kòman w ye sista, kòman fanmi an ye? Anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi. Kòman w ap bouje anba peyi lòk sa la? Ah, ou pa wè m la? M la wi pitit. Wi, ou te di te gen yon ti tèt zen mwen, kote l? Oh oh, hey! Devine a kiyès m sot pale la? Chachou. Chachou? Wi pitit, bòs Chachou ki sot rele m. Bòs Chachou, sa l di w la? M wè l envite m lakay li oh pou nou ka pale plis. Oh, lakay li? Wi. Bon, antouka, m prale. M pral kote l. Atansyon, mesye sa sanble yon bon blofè wi sèlman. Kote w di pawòl blofè a? Li sanble ak sa vre wi. Ah, m panse w pa t wè sa. Wi, paske ou sonje lè nou te rankontre l lan? Premye sa l di m, li di nou l pral depoze nou. Li ta pye. Li pa gen machin. Dezyèmman, li pran nimewo m nan sou yon yoyo kana. M panse w pa t sou men w. Oh. Ah, antouka, m pral kote l. M prale pou m wè sa l ap di m. Sèlman, m pa ta konseye w ale senp. Non. Non, pou li pouse l mato, li poko janm blofè devan Kelly. Li poko konnen non. Oh. Tèt chaje. Wi. Pare pou li. Antouka, m kontan wè w wi. Pa pase m non, sista. Ah, m te anvi wè w anpil. Ni mwen menm tou m te. Se pa ti tèt di sa m te di m gen pou wè w pa t ap vini. Ah, pa fè sa ma chère. Konnen fò m ta vini. Ey, mesye, ban m fè yon ti jwe non. Vin non baz. Ey, kiyès? Non. Non m tou. Wè si se swa misye sou tèren an, mwen m pa sou tèren. Men sa nèg la grav wi, nèg la pa. M pa gen anyen a misye, yo m pale men. Non m di w, si misye sou tèren an, mwen m pap la. Se pa kouzen w li ye, nèg la pa. M di w m fin pale men. Ah mwen menm, yo m bay vag men, yo m bay vag, m bay sa vag. Bonswa. Bonswa. Non pa mwen se Dave. E ou? Ok, non pa m se Tayou. Tayou? Èske se nan zòn nan abite paske m toujou vin jwe bò isi an, m pa janm retwouve yon si bèl kreyati tankou w. Pa dèyè la, pa twò lwen. Ok, mwen menm m abite jiske la. Ok. M te gen m al achte yon bidon dlo paske m swaf, m pa konn, m ap deplase m ap kite w. Mèsi. Men èske sa ap deranje w si toutfwa m ta ale achte li pou ou? Ok, pa gen pwoblèm. Yo Jay, ou menm ankò? Men son pongongon w ye men! Ou rekonèt misye? Non. Ou pa rekonèt li epi ki aksyon l fè la? Petèt ka yon moun fou. Pa yon moun fou, li menm arive site non epi w ap di yon moun fou. On moun fou cheri. Pou ou l t al achte dlo a? Wi, pou mwen l t al achte dlo a. Sa pa pwoblèm si toutfwa m ta reachte l pou ou? Ok, sa pa pwoblèm. Ok, dakò, ann ale. Dakò. Bonswa sista. M anfòm? M anfòm, e ou menm? M anfòm wi. Talè m vin la m pa twò lè pitit lekòl la. M gen nan chanm mwen. Ou pa bezwen tou? M pa t bezwen non, kot manmi? Manmi al nan mache li poko vini. Li pa t fè manje? Kot nèg ou pa gen nèg ou pa fè nèg ou ba manje? Si m pa ka fè nèg pou ban m manje. Ou pa gen sa pou di, men poukisa pou m malad konsa la? M pa konn, m dous pa gen nèg. Ou pa gen nèg tou menm? Sa pa gade w non. Sa pa t ap janm ka gade w. Lè m grangou m konn di w m grangou. M kontan pou ou. Hey, madam. Avan tou, non pa m se Bestman. Non pa m se Tracy. Oh, anchante Tracy. Anchante Machi. Oh, ou abite nan zòn nan la? Salut la belle. Bonsoir. Avan tou, non pa m se Blèmandji, e ou menm? Jidma. Jidma. Anchante Jidma. Dakò. Wi, m abite nan zòn nan. Oh, epi m pa janm wè w. Oh, ou konnen m pa prèske mache. Oh, ok. Ou konnen ou bèl anpil. Mèsi. Ok, so, m pa konn sa k deranje w, m te ka fè echanj nimewo. Ok. Bon, jis avan, m pa vle w deranje w twòp sou wout ou, men èske sa pa t ap posib jis pou n ta fè yon echanj kowòdone? Kòm ou pa ensiste, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Pran nimewo m nan, sa. Sa se pa Bestmin? Sa se pa Lemon-G? Eskize m wi demwazèl. M pa konprann sa w fè la. Kòman sa cheri? Kisa w wè m ap fè la? Oh, nan pozisyon m jwenn ou la, ou mande m kisa w fè la? M jis ap pale avèk yon zanmi. Yon zanmi? Nan pozisyon m jwenn nou la. Rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou epi e la m vin twouve w. Eben men mwen, sa w fè m? Sa w bezwen? Kiyès ki voye w la? Kiyès ki voye m la? Wi. Epi e konsa w ka pale? Menm si m pa konprann sa w ap di m nan, men m jis mande w kiyès ki voye w la? Ou pa t ap janm ka konprann. Epi m te tou bezwen w, kòm se la m jwenn ou m ap tou pwofite pale avè w. Pale avè m non. Deja ou konnen ou pa ka vin lakay mwen, koz sè m nan ap ban m pwoblèm, epi paran m pa okouran de relasyon an. M bezwen pou w vin kote yo pou nou ka alèz nan relasyon an. Ki jou bagay sa fèt? Ki jou bagay? Epi desann konn kijan pou pale avè m ok. Epi mwen k ap rele w lè pou vini an m ap di pou vini. Epi wa sonje yon bagay, m te di w e nèg k ap fè m fè mal. Ebyen, kisa w wè m fè la? M pa fè anyen non cheri. Ou pa t ap janm ka fè anyen. Ebyen kisa, nou prale? Ebyen ann ale. Ann ale non! Ou ka ban m yon ti eksplikasyon sa w ap di a demwazèl sa la? Cheri se yon zanmi men. Bon, talè di w, sa k voye w la cheri? Sa k voye m la? Wi. Ebyen pa mennaj ou m ye? M konnen se mennaj. Ou konnen m renmen w anpil tou, pa vre? Èske w konnen m ap twonpe w? Kòman w ap bon mwen w ap pale a demwazèl la epi w ap di sa? Cheri ban m di w. Sa w ap di avè l? Jis m kanpe m ap fè yon dyalòg ansanm a yon demwazèl, se pa anyen cheri. Ah, w ap fè dyalòg? Ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Dyalòg? Wi baby. Poukisa w ap gade m konsa cheri? M pa ka gade w? M pa di sa non. Ou pa konn m renmen w anpil? Menm ke sa. Ou gade m d'une façon bizarre, m pa konprann. Pa bliye mennaj mwen ye, fò m fè jalou pou ou wi. Ok cheri. So, sa pap rive ankò ok. Ebyen antoulèka m te byen bezwen w wi, kòm e la m jwenn ou m ap tou pwofite di w sa m ap di w la. Sa k pase baby? Ou konnen m gen yon gran sè m k ap ban m pwoblèm nan relasyon ansanm avè w. E paran m poko okouran de sa, e m ta vle alèz nan relasyon an, fòk ou ale kot paran m pou m ka alèz. Deja baby ou konnen m renmen w anpil pa vre? Wi. W ap planifye avèk paran w epi tou m ap vini paske m renmen w anpil m pa vle pèdi w. Ou konnen m renmen w. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Oh mezanmi gad on desepsyon m sot pran humm antouka se Tracy ki mete m nan bagay sa. Ann al non baby. Gad on desepsyon w sot fè m pran la. Ki desepsyon li la? Oh Ou pa wont sa yo sot fè a la? Wont pou kisa la? Ah machè. M pa wè pou kisa m pral wont la la non. Oh jan yo pran moun sa yo nan men nou la? Antouka mwen menm vrèman wont. Eben, sa pou pa mete w nan pozisyon pou vanje de sa t sot fèt talè a. Kòman pou m vanje a?